pwochen konferansye nou an, ki se Mesye Charil Norman Beniacide. N a gentan aprann kòman pou nou pwononse non an, men pou lèzentim, nou kapab senpleman rele li Norman, Norman. Norman se yon moun Bondye fè l anpil gras, ki te grandi nan yon fanmi miks, mizilman e advantis. Lè li menm li te vin rive batize nan legliz advantis, l ale, li fè seminè advantis, li fè tewoloji pou l vin pastè. Epi Bondye rele l pou li apwofondi konesans li nan verite a, e se konsa li t ap vin antre nan legliz katolik. Li marye, l gen de pitit, e se Norman menm m ap kite vin bay istwa li de mèvèy Bondye nan lavi l. An nou bat yon gwo bravo pou l resevwa pitit Bondye. Bonswa, bonswa, kòman sa va? Li pale fransè. Joy and pleasure to be here. Bonswa tout moun, se yon plezi e se yon kè kontan pou m la avèk nou. First of all, I want to thank the organizers, Père Louis, for this invitation. It's an honor. Okay. I'd like to thank the organizers. Nou ta renmen remèsye òganizatè bèl konferans sa a. And Père Louis for this invitation. Père Louis pou envitasyon li. It's a real joy to share this time with you. Se vrèman yon kè kontan pou nou pase ti moman sa a ansanm. One favor I'd like to ask is if you can pray for my family. Yon favè m ap mande nou, se pou nou kapab priye pou fanmi an, fanmi m. Today is my wife's birthday, actually. Jodi a se anivèsè madanm mwen. So, she was happy for me to be here. Li te kontan pou m vini isit la. But yeah, just please pray for them. They're going to go to Las Vegas right now, actually. So. Men tanpri priye pou yo, yo pral Las Vegas ansanm, malgre m pa ansanm avèk yo. Not for the casino, for the food. Se pa pou kasino a y al Las Vegas la, se pou manje a. Eskize m wi. E enjenyè son an, si w ka ban m yon ti monitò silvouplè, m pa ka tande anyen. Si m pa tande sa l ap di a, m pa ka tradui l. Oh, can I get some monitor? Thank you. So in any case, I know I'm here to share my testimony. M konnen m la pou m pataje temwanyaj mwen. Although, to be honest, I do not like to talk about myself. Men onètman, m pa tèlman renmen pale de tèt mwen. If at the end of today you know more about me than about Jesus, then I've failed. Si jodi a, lè m fin pale la, nou konnen plis de mwen menm olye de plis de Jezikri, donk m echwe. I want nothing more than for us today to discover Jesus Christ and his bride, the church. Pa gen anyen m te vle plis jodi a ke pou n dekouvri Jezikri e son epouz, son legliz. I am just the humble servant of our Lord and the Catholic Church. Mwen menm se sèvitè Granmèt la m ye sèlman e sèvitè Legliz katolik li a. And as Paul said in 1 Corinthians 2 verse 5, E jan Sen Pòl te di nan 1 Korentyen 2 vèsè 5, I come to demonstrate the spirit and power, that your faith might not rest in the wisdom of men, but in the power of God. Mwen vini pou m kapab demontre, can I see the verse? Mwen vini pou m kapab demontre, pou n montre lespri e pwisans pou ke lafwa nou, li pa repoze nan sajès moun, men pou l kapab repoze li, anrasine l nan pouvwa Granmèt la. Not my wisdom, but right here. Donk, se pa sajès pa m nan, men se sajès Kris la nan Sen Sakreman. I'll just say a little bit about myself. M ap di nou yon ti kichòy de mwen menm kanmenm. I used to be a Seventh-day Adventist pastor. Mwen menm, mwen se te yon pastè advantis I served for 7 years. Mwen te sèvi kòm pastè pandan 7 an. And I became a Catholic. Men m vin tounen katolik. Not because of wealth. Se pa poutèt richès. Because I'm not richer. Paske m pa pi rich. For becoming Catholic. An tèm de lajan. But I found the pearl of great price. Men mwen jwenn pèl ki gen gran pri a. I found the true treasure in the Catholic Church. Mwen jwenn vrè trezò a nan legliz katolik. I didn't become a Catholic because of any power or prestige. Mwen pa t vin katolik poutèt pouvwa oubyen pou prestij. So not because of that. Se pa pou sa ditou. But I found true power. Men mwen jwenn vrè pwisans lan. The power of Christ on the cross. Nan Jezikri sou lakwa. That's our power. Men pouvwa. Right? I didn't become Catholic because of fame. M pa t vin katolik pou m te kapab popilè. I'm not more famous for being Catholic. M pa plis fame paske m katolik kounye a. But you know what? I should decrease and Christ increase. Men mwen aple pou mwen menm diminye pou Kris la li menm li kapab ogmante pou l. That's why I'm Catholic. Se sa ki fè m katolik. So having said that, I want to kind of start with a riddle. Donk, mwen gen yon ti devinèt m ta renmen ban nou. It is because of this riddle that many today become atheists and Protestants reject Catholicism. Se poutèt devinèt sa ke anpil moun jounen jodi a, yo vin ate e dè pwotestan, yo pa vin katolik, yo rejte legliz katolik. So if you don't mind, let me share this riddle with you, okay? Si se pa yon pwoblèm, m ap pataje devinèt sa avèk nou. So if you have your Bibles, I'm going to be quoting from the Bible a lot. Si nou gen Bib nou, nou ta mèt pran li paske m ap site Bib la anpil. And the reason for that is I know what Protestants say about us, right? E larezon se paske m konnen kisa pwotestan di de nou. Catholics don't read the Bible. Yo di katolik pa li Labib. Catholics don't know about the Bible. Katolik pa konn anyen nan Bib la. That's not true. Se pa vre. Right? That's not true. And we can show our belief from the Bible. Nou kapab montre kwayans nou, doktrin nou yo nan Bib la menm. So first, I'm going to read from Matthew 22. Donk, premyèman, m ap li nan Matye chapit 22. In verse 35, Nan vèsè 35, it says, a lawyer came to Jesus. Li di, gon yon jèn avoka ki te vin pale avèk Jezi. And asked him, E li mande l, Teacher, what is the greatest commandment? Granmèt, ki kòmandman ki pi gran? Remember Jesus' response in verse 37? Èske nou sonje repons Jezi nan vèsè 37 la? Love the Lord your God with what? With some of your heart? Li di, renmen Bondye w la avèk yon pati nan kè w, With some of your soul? yon pati nan lespri w. No, all your heart, right? Tout kè w. All your soul. Tout lespri w. All your mind. Tout fòs ou. Right? So Jesus could have stopped there. Donk Jezi te ka kanpe la. But instead, after that, he says, Men apre sa, li te di yon lòt bagay. The second commandment is this. E dezyèm kòmandman an, men li. Love your neighbor Se pou renmen pwochen w. as yourself, right? Tankou w renmen tèt ou. So here's the riddle. Donk men devinèt la. If I love God with all my heart, all my soul, and all my mind, Si m renmen Bondye ak tout kè mwen, ak tout lespri m, ak tout nanm mwen, if I give everything for God, si m bay tout bagay pou Bondye, that means I have nothing left for my neighbor, right? Sa vle di m pa rete anyen pou pwochen m nan. That means I have nothing left for myself. Sa vle di m pa rete anyen pou tèt mwen. You see the problem, potentially? Èske nou wè pwoblèm nan, petèt, potansyèlman? If I give all for God, there's less for me. Si m bay tout bagay pou Bondye, donk sa vle di m gen mwens pou mwen menm. If I give more for God, or all for God, then there's less for my neighbor. Si m bay Bondye tout oubyen m bay Bondye plis, sa vle di gen mwens pou pwochen m nan. And that's why atheists today reject God. E se sa k fè moun ki ate yo jodi a, ki pa kwè nan Bondye, yo rejte Bondye. Because the atheist says, oh, if I have to give everything for God and none for me, Paske ate a di, si m ap bay Bondye tout bagay e m pa gen anyen m kenbe pou mwen, then I'm just going to take all for me. Donk, m pito pran tout bagay pou mwen. Right? That's how young people today think. E se konsa jèn yo panse jounen jodi a. And our Protestant brothers and sisters think the same thing too. E frè avèk sè pwotestan nou yo, yo panse menm jan tou. Right? If I have to choose all for God, Si pou m chwazi ant bay Bondye tout bagay, then there's no room for the saints. Sa vle di, pa gen plas ankò pou sen yo. No room for Mother Mary. Pa gen plas pou Manman Mari. No room for the sacraments. Pa gen plas pou sakreman yo. God or creation. That's Donk, pou yo menm se Bondye oubyen lakreyasyon. Right, that's the Protestant thinking. Se konsa pwotestan li menm li panse. Right? Why pray to Mary, right, when I can pray to God directly? That's what they'll say. Paske yo di, poukisa pou m priye Mari si m ka priye Bondye dirèkteman? Why pray to the saints when I can ask God right away? Poukisa pou m pale ak sen yo lè m kapab mande Bondye dirèkteman? Why confess to a priest when I can confess to God right away? Poukisa m ap konfese nan men yon pè si m kapab konfese nan men Bondye dirèkteman? Because both the atheist and the Protestant think that you have to choose between God or creation, God or man. Donk, ni ate a, ni pwotestan an, yo panse ou oblije fè yon chwa ant pou bay Bondye tout bagay oubyen pou bay lòm e lakreyasyon tout bagay. All or nothing. Se oubyen tout oubyen rien du tout. They force you to make a choice. Yo fòse w fè yon chwa. That's why in the Protestantism, they have the solas, right? Have you heard the solas before? Se sa k fè nan pwotestantis, Nou gen les trois, les sola, sa nou rele les sola. Right? Faith alone. Lafwa sèl. Grace alone. Lagras sèl. Scripture alone. Labib sèl. Precisely because of this riddle. Se presizeman akoz de devinèt sa a m sot pale nou an. Because I have to give all for God. Paske m kapab bay Bondye tout bagay. And there's no room for anything else. Donk, pa gen plas ankò pou sen yo. Right? Faith alone, because if I combine faith with works, then I've somehow diminished God. Lafwa sèl, paske yo met nan tèt yo, si m mete èv mwen yo avèk lafwa, sa vle di mwen diminye nan glwa Bondye a. Right? Because if I mix my prayers, my devotion, then somehow God is decreased, diminished. Si m pataje priyè pa m yo, devosyon pa m yo, donk se kòmsi m diminye nan sa k pou Bondye a. Bible alone, no tradition. Yo di Labib la sèlman, pa gen tradisyon. Because if I mix the tradition with the Bible, then somehow God is lessened. The Bible is lessened. Paske si m mete tradisyon avèk Bib la, se kòmsi m diminye Bib la, se konsa yo panse. So, as a Protestant, I subscribe to this kind of thinking. Donk, kòm yon pwotestan, mwen menm tou, m te panse konsa. And plus, I was also influenced by popular culture. E mwen menm tou, m te enfliyanse pa la culture populaire. So, if I have to choose between God and me, I'm going to choose me. Donk, si m oblije chwazi ant Dye e mwen menm, m ap chwazi pwòp tèt mwen. Right? That's how people think today. Se konsa moun yo panse jounen jodi a. The more I give to God, then the less there is for me. I'm going to choose more for myself. Tank m bay Bondye plis, se mwens m ap gen mwen menm, donk m ap chwazi plis pou mwen pito. Because today we think that God competes with us. Paske jodi a nou panse ke Bondye nan konpetisyon avèk nou. So I became more selfish. Donk, m te vin plis egoyis. I made decisions just to make myself happy. M fè de desizyon jis pou fè tèt pa m kontan. Right? Seeking fame, seeking power. M ap chache pou m vin popilè, m ap chache pouvwa. But the more I did these things, the more empty I felt. Men tank m fè bagay sa yo, se plis m te vin santi m pi vid. The more I lived for myself, Tank m te viv pou tèt pa m, the more purposeless I became. Se tank m santi m ap viv san objektif. The emptier I became. M vin plis vid toujou. And in a way, this fulfilled what Jesus said in Matthew 16. E nan yon sans, sa akonpli sa Jezi te di nan Matye 16. Matthew 16, verse 24 to 26. Vèsè 24 a 26. If any man would come after me, Si yon moun ta vle swiv mwen, let him deny himself and take up his cross se pou l bliye tèt li, pou l pran kwa l epi swiv mwen. For whoever would save his life will lose it. Paske nenpòt moun ki ta vle sove lavi l, l ap pèdi l. And whoever loses his life for my sake will find it. E yon moun ki pèdi lavi l pou mwen an, l ap jwenn li. The more we live for ourselves, Tank nou viv pou tèt nou, the emptier we will be. Se tank n ap vin plis vid. Right? The emptier we will be. Se tank n ap vin plis vid. So that's how I lived my life. Donk se konsa m te viv lavi pa m. I tried looking for answers within the Adventist tradition. M te bat pou m chache repons anndan tradisyon advantis lan. And I didn't find the answers there. M pa t jwenn repons yo la. For example, Pa egzanp, why go to church? Poukisa yon moun al legliz? Right? I asked that question. Why should I go to church? Why should I be physically present in church? M te poze kesyon sa a nan tradisyon advantis la, poukisa m oblije al legliz pou m prezan fizikman nan yon asanble? Why can't I just watch church from the internet, right? Poukisa m pa ka gade legliz la nan televizyon, sou entènèt? The Adventist response was, just go to church on Saturday and then everything will be fine. Repons advantis la se, annik al legliz le samdi, epi tout rès bagay yo ap vini. Right? Just make sure that you go to church on the right day. Annik asire ke w al legliz nan jou ki kòrèk la. Saturday, right? Samdi. You've heard that before. Nou tande sa deja. Why do you Catholics worship on Sunday? That's the wrong day. You gotta go to church on the correct day. Selon advantis la, yo di, kouman katolik yo fè adore dimanch? Sa se move jou an, se samdi pou nou adore. The other Adventist responses were, well, just follow the laws the way we interpret them. E lòt repons advantis lan se, annik swiv lwa yo, fason nou menm nou entèprete l la. Right? Just don't eat the foods that were mentioned in Leviticus 11. Pa manje manje ou wè nan Levitik 11 yo. So what was the food you had for lunch today? Lalo. So lalo would be bad, right? No lalo. Yo di pa manje lalo. Right, that's the Adventist thinking, right? Leviticus 11. Levitik 11, se panse advantis la. They were always criticizing the Catholic Church, right? The Catholic Church is the church of the beast. Yo te toujou ap kritike legliz katolik, yo di legliz katolik se legliz de la bête. But I didn't find any answers there to my questions. Men m pa t jwenn repons m t ap chèche pou kesyon m yo. Who is God? Kiyès Bondye ye? What is the meaning of life? Ki sans lavi a genyen? What does it mean to be a husband, a father? Kisa sa vle di? Ki siyifikasyon pou yon moun li se yon mari, li se yon papa? Kisa sa vle di? I didn't find good answers in the Adventist denomination. M pa t jwenn bon repons nan denominasyon advantis la. No, they would talk about things like the sanctuary, the temple, Yo te konn pale du temple, du sanctuaire, the holy place and the most holy place, 1844. Le saint des saints et le lieu saint et le lieu très saint. And by the way, usually when an Adventist approaches a Catholic, they'll attack us on three things, right? Tipikman, lè yon advantis apwoche yon katolik, l ap atake nou sou twa bagay. They'll say, we don't keep the commandments, Premyèman, y ap di ou pa kenbe kòmandman yo, right? We don't keep the commandments the way Adventists do. Jan advantis yo kenbe yo. We go to church on the wrong day. Y ap di nou n al legliz nan move jou an. And they'll talk about the temple. We don't teach about the temple, the sanctuary doctrine. E y ap pale de tanp lan, paske yo di nou nou pa ansenye sou tanp lan sifizamman. So next time an Adventist comes at you, comes to you and attacks you on these three things, Donk, pwochèn fwa yon advantis apwoche w pou l atake w sou twa bagay sa yo, ask them this question. Poze yo kesyon sa a. Isn't it funny that Jesus Christ established his lordship and authority over these three institutions? Èske ou pa panse li enpe biza ke Jezi li deja etabli senyeri li, pouvwa li, rèy li sou twa enstitisyon sa yo? Jesus Christ showed that he's Lord of the law, Lord of the temple, Lord of the Sabbath. Jezikri montre nou se li menm ki Seigneur de la loi, Seigneur du temple et Seigneur du sabbat. I'll give you some examples from the Bible. M ap pran yon egzanp nan Bib la. If we read Matthew 5, Matthew 6, Si nou li Matye 5, Matye 6, throughout the Sermon on the Mount, nan tout Sermon sur la montagne ke m te pale de a la, Jesus constantly says, "You have heard it said in the law, but I say to you." Jezi, li kontinye di, nou te tande yo di nan lalwa, men mwen menm, men sa m di nou. Meaning, Jesus reinterprets the law. Sa vle di Jezi reyentèprete lalwa. We read the law through Jesus Christ. Nou li lalwa atravè Jezikri. If we read the law apart, if we read the law apart from Jesus, we won't understand the law. Si nou li lalwa apa de Jezikri, nou p ap konprann lalwa. I'll give you a verse to illustrate this. M ap ba w yon vèsè pou kapab ede nou konprann sa m vle di a. So again, these are verses you can share with your Adventist friends. Sa se de vèsè nou kapab pataje avèk zanmi advantis yo. 2 Corinthians chapter 3, 2 Korentyen chapit 3, verse 14. Vèsè 14. But their minds were hardened, for to this day, when they read the old covenant, that same veil remains unlifted, because only through Christ is it taken away. Men lespri yo te andisi, paske jiskaprezan, lè yo li ansyen alyans lan, menm vwal sa a, li rete sou zye yo, li pa leve, paske se sèlman atravè Kris lan nou kapab retire vwal sa a ki te bouche je yo a. So if you try to read about the Ten Commandments, the law, without the Lord of the law, you're not going to understand it. E si w eseye konprann e li 10 kòmandman yo, lalwa, san Seigneur de la loi a, ou p ap konprann li. So that's the first thing. Sa se premye bagay. Second thing regarding the temple. Dezyèm bagay la, li konsène tanp lan. In Matthew 12, verse 6, Nan Matye 12, vèsè 6, Jesus declares, "One greater than the temple is here." Jezi deklare gen youn ki pi gran ke tanp lan ki la jounen jodi a. Who else but God is greater than the temple? Kiyès ke Dye li menm ki pi gran ke tanp lan? So Adventists want to talk about the temple. Someone greater than the temple is here, Jesus Christ. Advantis yo bezwen pale de tanp lan, tandiske gen youn ki pi gran ke tanp lan ki prezan la, se Jezikri. So why go to the old sign when you have Jesus himself? Poukisa w ap retounen nan ansyen siy nan, lè w gen reyalite a ki aktyèl devan nou jodi a? I mean, which one is better? Kiyès ki pi bon? If you get a text message from your husband or wife, Si w jwenn yon mesaj SMS de mari w oubyen de madanm ou, or if your husband or wife is standing there right in front of you. Oubyen si madanm ou oubyen mari w la li kanpe devan w lan kounya la. I mean, if your husband or wife is standing there in front of you, why read the text message? You have them right there. Si mari w oubyen madanm ou kanpe devan w, poukisa se mesaj ou pral li? Paske ou genyen l la ansanm avèk ou. Unless you don't like your husband or wife. Sa se petèt ou pa renmen madanm ou, ou pa renmen mari w. Regarding the Sabbath, E konsènan saba a, Jesus said in the same chapter, Matthew 12, verse 7 to 8, Jezi di nan menm chapit la, Matye 12, vèsè 7 e 8. For the Son of Man is Lord of the Sabbath. Paske Pitit moun nan, se li menm ki Senyè saba, se li ki mèt saba. So why focus on the Sabbath when we have the Lord of the Sabbath? Poukisa n ap konsantre n sou saba a, tandiske le Seigneur du sabbat, il est là avec nous? And even all the way in Isaiah, in the Old Testament, E menm lè nou retounen nan Ezayi, nan Ansyen Testaman, Isaiah chapter 1, Ezayi chapit premye, verse 13 and 14. Vèsè 13 e 14. Bring no more vain offerings. Pa pote ofrann nou yo ki an ven. Right? Incense is an abomination to me, new moon and Sabbath and the calling of assemblies. Ansan se yon abominasyon pou mwen menm, nouvèl lin nan, e saba a, e asanble n ap rele yo. I cannot endure iniquity and solemn assembly. Mwen pa kapab andire ankò pou m ap sipòte inikite avèk asanble solanèl nou yo. And then in verse 14, I am weary of bearing them. Vèsè 14 la di, mwen fatige ak bagay sa yo. God was saying, this is going to become old wine. This is going to become stale. Bondye fè nou konnen deja ke tout bagay sa yo, nouvèl lin, saba, etsetera, l ap vin tounen yon bagay ki gate. I have something better for you. Paske m gon bagay ki pi bon pou nou. Myself. Se mwen menm. Jesus Christ. Jezikri. In Hebrews chapter 4, Nan Ebre chapit 4, right, it says, strive to enter the better rest. Li di nou, se pou nou bat, pou nou antre nan repo ki pi bon an. Paul was talking about a better rest than the Sabbath. Sen Pòl t ap pale de yon repo ki pi bon ke saba a. It is the rest of Matthew 11. Se repo sa a ke nou jwenn nan Matye chapit 11. Matthew 11, verse 28 to 29. Matye 11, vèsè 28 e 29. Take my yoke upon you and learn from me. Vini, pran jouk pa m nan, mete l sou nou e aprann nan men m. For I am gentle and lowly in heart. Paske mwen dou e kè m tou dou. And you will find rest for your souls. E n ap jwenn repo pou nanm nou. For my yoke is easy and my burden is light. Paske jouk mwen nan fasil e fado m nan leje. Jesus himself is that rest. Jezi li menm, se li menm ki repo sa a. He is the rest that the Sabbath was pointing towards. Se li menm ki repo ke saba a reprezante a. The Sabbath was pointing towards life with God. Saba a, li te enkline, li te tann vè le repos avec Dieu. And what greater union than to receive the body, blood, soul, and divinity of our Lord Jesus Christ? Ki pi gwo inyon nou kapab genyen ke pou nou resevwa le corps, le sang, l'âme et la divinité de Jésus-Christ dans le Saint-Sacrement? The Eucharist. Lekaristi. That is greater than the Sabbath. Se sa ki pi gran ke saba. Because in the Eucharist, we have union with God. Paske nan Lekaristi, nou gen inyon ak Bondye. We receive God into ourselves. Nou resevwa Bondye nan nou menm. Nothing greater than this. Pa gen anyen ki gran ke sa. So I would much rather worship the Lord of the law, the Lord of the temple, and the Lord of the Sabbath. M t ap bokou plis prefere pou m adore le Seigneur de la loi, le Seigneur du temple et le Seigneur du sabbat. I am going to put my faith in Him. M ap mete lafwa m nan li. Instead of these old institutions. Olye pou m mete lafwa m nan ansyen enstitisyon sa yo. Okay, so that's a little bit about how we can respond to our Donk, se enpe kòman nou kapab reponn a dè zanmi, frè ak sè advantis nou yo. So, I want to go back to the original riddle. Donk, m ta renmen retounen a devinèt orijinal m te pwopoze n nan. Is it God? Èske se Bondye? Or is it creation? Oubyen èske se la kreyasyon? Is it God versus Mary? Èske se Dye kont Mari? Is it God versus the church? Ou èske se Dye ou legliz? Is it God versus the saints? Èske se Dye kont lè sen? Or is there a different way to think about it? Oubyen èske gen yon lòt fason pou nou kapab imajine reyalite sa a? So at this point in my life, it was a sort of a moment of grace. Donk, nan pwen sa a nan vi mwen, se te yon moman de gras. So while I was still a pastor, Pandan mwen te pastè toujou, a friend of mine invited himself into my house. Gen yon zanmi mwen ki te envite tèt li pou l vin lakay mwen. I didn't invite him to come. M pa t envite l vini. He said, I'm gonna go to your house. I want to show you a video. Li di mwen, m ap vin lakay ou e m ap montre w yon videyo. And he's an Adventist. You know, he's an Adventist. He still remains an Adventist. Misye se yon advantis li ye, e jiskaprezan li rete advantis. But he was very interested in Catholicism. Men li te trè enterese nan legliz katolik, nan katolisism. And he knew I had questions. E li konnen ke m te gen de kesyon. Because he was my good friend. Paske l te bon zanmi m. So he wanted to show me this video on Catholicism, which he thought would answer my questions. E l te vle montre m yon videyo sou legliz katolik ke l panse ki t ap reponn kesyon m yo. What's funny is he remains Adventist. Men sa ki enteresan, se ke misye li menm li rete advantis. But I ended up Catholic. Tandiske mwen menm, m vin katolik. I don't know. But it's kind of like that time when Jesus invited himself to Peter's boat. Sa fè m sonje tan, moman kote Jezi te envite pwòp tèt li antre nan bato Sen Pyè la. Or when Jesus invited himself into Zacchaeus' house. Oubyen lè Jezi te envite tèt li pou l antre lakay Zakari. Right? Jesus didn't ask for permission. Zache. He just got into Peter's boat. Li pa t mande, men l annik antre nan kannòt Pyè la. He just invited himself to Zacchaeus' house. L annik antre lakay Zache. That's kind of what he did in my life. Se konsa Jezi te fè tou nan lavi pa m. So he showed me this video on Catholicism. Donk, zanmi an montre m videyo sa sou legliz katolik. And as soon as I watched this video, I realized that most of my questions were starting to get answered. E kou m gad videyo a, mwen te kòmanse reyalize ke pifò kesyon m yo te kòmanse jwenn repons yo. And I realized that this Catholicism that I was ignorant about was not, that's not the true Catholicism. Donk, sa m te remake, se ke katolisis, legliz katolik sa a, ke m te inyore a, ce n'était pas la vraie église catholique. And what I saw was, it was Bishop Barron. He was the one on this video. E videyo sa, se te Monseyè Robert Barron, se li ki te sou nan videyo a. He was quoting the Bible. Ki t ap site Labib. Right? And then he talked about the saints. E li t ap pale de sen yo. And I read these saints. E mwen te li sen yo. And they were quoting the Bible. E yo menm tou, yo t ap site Labib. And I said, "Wait a second, this is not what I thought about Catholicism." Epi m di, men se pa sa m te panse de legliz katolik. And like I said, my questions about life were getting answered. E jan m di nou an, kesyon m te genyen yo sou lavi, m te kòmanse jwenn repons yo. Questions about my purpose in life, they were getting answered. De kesyon sou sans lavi a, m te jwenn repons yo. So for example, Pa egzanp, what does it mean to be a husband? Sa sa vle di pou être un mari? Well, suddenly within the Catholic Church, I realized that marriage is a sacrament. Men soudènman, mwen jwenn nan legliz katolik ke le mariage c'est un sacrement. And we Catholics take marriage very, very seriously. E legliz katolik pran maryaj la trè, trè, trè o serye. Right? No room for divorce. Pa gen okenn plas, pa gen plas pou divòs. Right? Unlike our Protestant brothers and sisters. Ki diferan de frè ak sè pwotestan nou yo. That was different. Sa se te diferan. And I learned as a husband, my vocation, I have to love my wife the way Jesus Christ loves his church. E m aprann vokasyon mwen kòm yon mari, se pou m renmen madanm mwen menm jan Jezi renmen legliz la. Suddenly, I'm like, I was thinking, that's a challenge. I gotta be a better husband than I am right now. E soudènman, mwen imajine, mwen di, sa se yon challenge, fò m yon pi bon mari ke mwen te ye avan. And that was better for my marriage. E sa te vin pi bon pou maryaj la. Because suddenly, I had to be like Christ. Paske soudènman, m vin wè ke m oblije tankou Kris lan. Absolutely different way of thinking about life. Se yon lòt fason pou m panse a lanmou. What is my purpose in life? Ki objektif mwen, ki sans, ki vokasyon mwen nan lavi a? Because God is love. Men piske Bondye est amour, that means the reason why we exist is because of God's love. Rezon ki fè n egziste, se poutèt lanmou Bondye a. And that means my calling, my vocation is to love. E donk vokasyon m, se pou mwen renmen tou. And these were things that I was realizing as I became and as I learned about Catholicism. E se de bagay m ap aprann pandan m ap aprann de legliz katolik. Now, the biggest help for me was the Catholic answer to the riddle that I posed. Men pi gwo bagay ki te ede m nan, se repons legliz katolik lan a devinèt sa a ke m te poze a. If we read the Bible, Si nou li Bib la, all the way back from Exodus 3, pou pran depi nan Jenèz chapit 3, remember the story of the burning bush? Ou sonje istwa sa a, kote bwison an t ap brile a? What happened there? Kisa ki te pase? Moses saw a bush, right? Moyiz, li wè bwison an. And that bush was burning with the glory of God, right? E ki t ap brile avèk glwa Bondye a. But that bush itself was not consumed. Men ti touf raje a oubyen bwison an, li menm, li pa t konsome. It was burning, but it was not destroyed. Li t ap brile, men li pa t detwi. So all the way back from there, one thing we learn about God. Donk, youn nan bagay nou aprann de Bondye apati de evènman sa a, One thing that the Catholic Church teaches about God. Yon bagay ke legliz katolik ansenye de Bondye, That solves this riddle, ki rezoud devinèt sa a, is this. God does not compete with creation. Se ke Dye, li pa antre an konpetisyon avèk sa kreyasyon. Let me repeat that again. God does not compete with us. Bondye pa antre nan konpetisyon avèk nou. God is radically other than creation. Bondye, il est radicalement autre de la création. St. Anselm said it this way. Sen Ansèm, li di l konsa. God plus creation is not more than God. Se ke Dye plis la kreyasyon, li pa egal plis ke Bondye. God plus man is not more than God. Dye plis lòm, li pa egal plis ke Dye. God is a separate category from creation. Men Bondye se yon kategori totalman diferan de la kreyasyon. And that's why God can never be threatened by creation. E se sa k fè la kreyasyon pa janm kapab menase Bondye. And all the teachings of the church come from this one key. E tout doktrin legliz lan soti nan kle sa a. I'll show you how this applies. M ap montre w kòman sa kapab aplike. Because God does not compete with creation, Piske Bondye li pa an konpetisyon avèk la kreyasyon, that's why God is not threatened by our veneration of Blessed Mother. Se sa k fè Bondye pa gen okenn pwoblèm, li pa menase pa notre vénération de la Vierge Marie. You see that? Because Blessed Mother is a human being. Paske la Vierge Marie se yon kreyati imèn. So God does not compete with her. Donk Bondye pa nan konpetisyon ak Manman Mari. The more glory we give to her, Plis glwa nou bay Manman Mari, the more God is glorified. Se tank Bondye li glorifye tou. Because it is not all for God, so none for me. It doesn't work like that. Nou pa ka di tout pou Bondye, donk anyen ankò e ap vin jwenn nou menm. God is never diminished by how we treat the saints. Bondye pa janm diminye par le moyen oubyen par l'honneur ke nou bay sen yo. Mother Mary is a human being, yes. Wi, Manman Mari se yon moun. But that's why her sanctity and example do not diminish God. Men se sa k fè tou sentete l e egzanp li pa diminye Bondye. But what God did in Mary Men sa Bondye te fè nan Mari a, is the highest example of what God does in creation. Se pi gwo egzanp ke sa Bondye kapab fè nan la kreyasyon. So the more we venerate her, the more we glorify God. Donk, tank nou venere Mari, se tank n ap glorifye Bondye. To extol her is to extol the God who worked through her. Donk, chak fwa nou ba l onè, nou egzalte l, se Bondye ki travay nan li an n ap egzalte. Because everything that we give to Mary, to Mother Mary, is a tribute for God. Tout sa nou bay Manman Mari, se yon lonè, se yon rekonesans de sa Bondye li menm li fè l. Because God does not compete with creation. Ankò paske Bondye pa antre nan konpetisyon avèk kreyasyon li. The same way with our priests. Se menm jan tou avèk pè yo. Right? Some Protestant brothers and sisters think, why call our priest father, right? Gen kèk frè pwotestan ki panse poukisa w ap rele pè yo mon père? Right? Only God you should call father. Se Bondye sèl pou rele papa, pou rele pè. And the idea behind that is, if I call Father Louis, Père Louis, father, I have somehow diminished God. Paske yo met nan tèt yo, si m rele Pè Louis pè, donk mwen diminye sou Bondye. But God does not compete with his creation. Men Bondye pa an konpetisyon avèk kreyasyon l. So when I respect his priests, Donk, lè m respekte prèt li yo, I'm respecting God. Se Bondye m ap respekte. Because God gave the priest the power. Paske se Bondye ki bay pè yo pouvwa. God gave the priest the authority. Se Bondye ki bay pè yo otorite. So the more respect I give to Father Louis and our priests, Donk, plis respè m bay Pè Louis avèk prèt nou yo, the more God is glorified. Se tank Bondye glorifye plis. They're not competing. Yo pa nan konpetisyon. So God and creation do not exist on the same plane. Paske Bondye ak lakreyasyon pa egziste nan menm kategori, nan menm nivo. God does not compete with creation. Bondye pa an konpetisyon avèk sa kreyasyon. And it is the bride of Christ, the church, his spouse, Jesus Christ's spouse, that proclaims this truth. E se legliz Jezi a, se epouz li a ki pwoklame verite sa a. We say that the Catholic Church is, or we say that the church is the spouse of Christ, right? Nou di ke legliz la se lepouz di Kris, n'est-ce pas? Let me ask you a question. Ban m poze w yon kesyon. Who knows the husband better than the wife? Kiyès moun ki konn mari l pi byen ke madanm li? Right? You want to know a little bit about me? Spend some time with my wife. Renmen konnen kèk ti enfòmasyon sou mwen? Pase yon ti tan ak madanm mwen. And the church is the spouse of Christ. E legliz lan, se madanm Jezi Kris. The spotless spouse of Christ. Se madanm Jezi Kris ki imakile, ki pa gen tach sou li. So if you want to know about the husband, Jesus Christ, Donk, si w vle aprann de mari a, de epou a, Jezi Kris, come to the church, come to the spouse. Vin legliz la, vin kot epouz la. And I say this with respect to other faiths. E sa m ap di la a, sa tout respè m genyen pou lòt tradisyon yo, lòt lafwa yo. But I'm sorry, Jesus Christ only has one spouse. Men, m oblije di l ke Jezi Kris pa gen de madanm, se yon sèl madanm li genyen. Only one spouse. Se yon sèl madanm Jezi genyen. The Catholic Church. Se legliz katolik. Protestantism and atheism with Catholicism, I'll give you one way to think about it. Donk, si m ta renmen konpare legliz katolik avèk lateyism e pwotestantism, m ap ba ou yon fason kapab panse a sa. The way Protestants and atheists think is either or. Jan pwotestan avèk ate yo panse, se youn ou lòt. But for the Catholic Church, we are both and. Men pou legliz katolik, se ni sa, ni sa, toulède ansanm. Either faith or works. Pwotestan met nan tèt yo, se oubyen lafwa oubyen lèzèv. The Catholic Church says both faith and works. Legliz katolik la di e lafwa e lèzèv. Remember James chapter 2 verse 18? Nou sonje Jak chapit 2 vèsè 18. Show me your faith apart from your works. Montre m lafwa w la san zèv. And I, by my works, will show you my faith. E mwen menm, atravè zèv mwen, m ap montre w lafwa pa m nan. No competition. Pa gen konpetisyon. Either God or Mary. Se nan tèt pwotestan yo, se oubyen Bondye oubyen Mari. Catholic Church says both. Legliz katolik di non, se toulède. We don't have to compete. Non, li pa bezwen fè konpetisyon. Remember what in Luke 1. Nan Lik chapit premye. In the Magnificat. Nan Magnificat la. Verse 46. Vèsè 46. My soul magnifies the Lord. Nanm mwen egzalte Granmèt la. And my spirit rejoices in God my Savior. E lespri m rejwi nan Bondye m nan, Sovè m nan. For he has regarded the low estate of his handmaiden. Paske li gade basès ti sèvant li an. For behold, all generations will call me blessed. Tout jenerasyon pral rele m beni. For he who is mighty has done great things for me. Paske li menm ki gran, li fè anpil gwo bagay pou mwen. And holy is his name. E non li sen. Mother Mary teaches us. Manman Mari montre nou. Right? The more we praise her, the more we look to her example, the better we know our Lord. Tank nou louwe li, tank nou swiv egzanp li, se tank n ap konnen Granmèt la plis toujou. And outside of the spouse, E an deyò de lepou, de mari a, right, usually who knows the man best? Apre madanm nan ki konnen, After the spouse? ki konnen mari l byen, kiyès moun nan ki konnen mesye a? The mother. Manman an. Right, that's why sometimes the wife and the spouse are sometimes at odds, right? Pafwa nou konnen madanm yo avèk manman nèg la, bèlmè a, yo konn pa twò nan amoni. But yeah, the mother helps you know the son as well. Men manman tou, li ede w aprann de pitit li. And in our case, the mother leads us to her son. E nan ka pa nou an, manman an, li mennen nou bay pitit li a, Jezikri. And that's what the rosary is. E se sa chaplè a ye. Right? When we pray the rosary, Lè nou priye chaplè a, I know our Protestant friends also say it's idolatry, right? This rosary. Mwen konnen zanmi pwotestan yo di se idolatri. But what are the mysteries that we're pondering in the rosary? Men, lè n ap priye chaplè a, ki mistè n ap medite? It's the mysteries of her son. Se les mystères du Christ, Jezikri, pitit Mari. The more I pray the rosary, Tank mwen priye chaplè a, the more I know her son. Tank mwen konnen pitit li a. What's wrong with that? Ki pwoblèm ki gen nan sa? So we are a both and religion. Nou menm nou se yon relijyon de tous les deux. Nou pran tout sa Bondye bay, nou pa oblije chwazi youn ou lòt. We don't have to choose because God does not compete with creation. Nou pa oblije fè distenksyon paske Bondye pa an konpetisyon avèk kreyasyon. God does not compete with his saints. Bondye pa an konpetisyon avèk sen li yo. Because the saints lead us to God. Paske sen yo mennen nou bay Bondye. So, my dear brothers and sisters in Christ, Donk, frè m avèk sè m yo nan Jezikri, we can most certainly trust in the church, nou kapab sètènman fè legliz la konfyans. In the Catholic Church. Nan legliz katolik la. I want to close with a verse from Ephesians. M ta renmen klotire avèk yon vèsè nan Efezyen. Ephesians chapter 5, verse 26. Chapit 5, vèsè 26. Husbands, love your wives as Christ loved the church. Mesye yo, se pou nou renmen madanm nou menm jan Jezi renmen legliz la. And gave himself up for her. E l te livre l pou li. That he might sanctify her. Pou l kapab sanktifye l. Having cleansed her by the washing of water with the word. E lè l te fin pirifye l avèk lavman pawòl la. And catch this. That he might present the church to himself in splendor. E ann koute, li di pou l kapab prezante legliz lan ba li nan tout esplandè l. Without spot. San tach. Without wrinkle. San pli. Or any such thing. Oubyen nenpòt bagay konsa. That she might be holy and without blemish. Pou ke l kapab sent e san tach. So what did Jesus say about the church? Donk, kisa Jezi di nou de legliz li an? What has Jesus done for his church? Kisa Jezi fè pou legliz li an? He has made her without spot, Li fè li san tach, without wrinkle, san pli, without blemish. San tach, san kras. So how can they say these things about the church? Donk, kòman yo ta fè di bagay sa yo de legliz la? When they say these things about the church, they are criticizing the wife of our Lord. Lè y ap pale legliz la mal, se madanm Jezi y ap pale mal. And I don't know about the husbands here, but if someone says something about my wife, they're in trouble. M pa konn pou nèg bò isit yo, men si yon moun pale mal de madanm pa m, non sa li gen pwoblèm avè l. And if someone says something about Christ's wife, then they're in even more trouble, right? Donk, si moun ap pale madanm Jezi mal, moun sa gen plis pwoblèm toujou. So if Christ ensured his church purity, oh, if Christ ensured the purity of his church, Donk, si Jezikri li asire pirte legliz li a, there is no need to doubt. Nou pa bezwen doute. He will continue to protect, L ap kontinye pwoteje, to preserve, prezève, and to cleanse the church. E pirifye legliz li a. Because no good husband will not lay down his life for the love of his wife. Pa gen bon mari ki p ap mete lavi l atè, ki p ap bay lavi l pou madanm li. Thank you. God bless you. And all praise to our Lord. E tout louwanj pou Jezi Kri, Senyè nou.